Lakwa pwisan! Talè a frè John te sot di yon bagay. Li di si w vin la kòm dabitid, men ou pa konn nan kisa w vini, ou vin an ven. Ou vin an ven. Nou pa gen lè, lè yo rive sou nou, yo redwi bagay yo. N ap fè l rapid, ouvri Bib ou nan Jan 19, vèsè 30. Se la n ap jwenn sizyèm pawòl la. N ap li pou ou. Li di, Quand Jésus eut pris le vinaigre, il dit, Tout est accompli. Et baissant la tête, il rendit l'esprit. Bay moun ki bò kote w la lamen. M pral fè w di l yon pawòl. Bay moun ki bò kote w la lamen. Redi l menm pawòl la. Levanjil reyèl. Levanjil reyèl. Jezi vivan. Lakwa pwisan. E yonn nan bagay mwen te tire nan sa Frè John te di, anvan donk mwen pale sou sizyèm pawòl la, mwen vle fè yon ti brèf rapèl sou sa n ap fete la ki se Pak. Kòman w konprann Pak la, ki sa l ye, ki sa l sinifi? La Pak se te yon fèt de lendepandans ki te pou Izrayèl. Pak la se fèt endepandans Izrayèl. Ki sa yon endepandans ye? Yon endepandans se piske yon peyi oubyen yon nasyon li pran libète. Li pa anba esklavaj ankò. Li pa anba presyon ankò. Men li depan de tèt li. Sa vle di li pran endepandans. Pa egzanp, Ayiti, peyi nou, yo di kòm premyè pèp nwa ki pran endepandans. Men, sa konn rive, ou konn pran endepandans, men jan ou pa responsab, ou pa kenbe endepandans ou pran an, ou konn tonbe nan esklavaj ankò. Pa egzanp, nou wè sa peyi nou kòm premyè nasyon ki pran endepandans, pèp nwa ki pran endepandans, men sa l ap andire. Ebyen, ki kote Pak la sòti? Yo, la Pak li soti, li kòmanse nan avèk Moyiz e l pral kontinye avèk lamò de Jezi pa sa rezireksyon. Pandan Moyiz e Arawon yo di mesye yo ann Ejip, epi Bondye pral pale avèk Moyiz, li pral di Moyiz, mwa sa k pral vini an, Egzòd chapitre 12. Mwa sa k pral vini an, li pral premyè mwa nan ane a pou nou. E sou dizyèm jou nan mwa a, n ap pran yon ti mouton pou chak fanmi, pou chak kay. N ap konsève l rive ata katòzyèm jou. E nan aprèmidi, n ap pran ti mouton sa a, n ap krisifye l, n ap tiye l. E li di, Men kòman n ap manje ti mouton an. Nou p ap manje l ni bouyi nan dlo, nou p ap manje l ni demi kuit, men n ap manje l otiyofe, ki di griye, n ap griye l sou dife. E li di, nan kay n ap manje ti mouton sa a, men sa n ap fè. N ap pran san ti mouton an, n ap pase sou de chanbrann pòt lan, paske m gen pou m vizite Ejipsyen. Lè m a vizite yo, lè m pral tiye tout premye ne yo, san sa a, li pral sèvi yon siy. E li di, men kòman n ap manje ti mouton an ankò, n ap manje l, n ap manje l avèk pen san leven, epi de zèb amè, ki senbolize anpil bagay. N ap manje l avèk pen san leven. Mwen sonje Jezi t ap di avèk disip yo nan Mak chapit 8, li di, Fèt atansyon avèk ledven Farizyen yo, avèk ledven Sadiseyen yo, paske ledven an se bagay ki fè pat la moute. Li kapab gate nou. Ledven an siyifi, li siyifi dè ansèyman ki p ap bon pou nou. Men Jezi, Bondye di Moyiz, di pèp la, n ap manje ti mouton avèk pen san ledven, avèk zèb amè. Nou jwenn legliz pa, legliz, gen anpil moun nan legliz, depi w ap pale yo de prensip, yo près pou ale wi. Yo près pou kite sa wi. Lè w ap di men kòman pou mache sa, e pa sa nan li non. Enben se sa k zèb amè a, se prensip andan legliz la. Pen san leven an, senbòl de la sanktifikasyon. Konbyen moun k ap travay pou mennen yon vi ki dwat devan Bondye? Ebyen nou wè, Bondye bay Moyiz lòd la konsa. Sa vle di legliz lan bezwen gen prensip. Sa fè, si w vin la a, Kòm dabitid, ou vin nan Pak, nan Pak, men ou pa konprann, jan frè John te di a, ou pa konprann enpòtans lakwa. Menm jan m sot di w, Jezi vivan, levanjil reyèl, lakwa pwisan. Otè a pral chante, li di, en regardant au calvaire, mwen libere. Ebyen, nou pral wè Jezikri pral repete sèt pawòl a lakwa. Quelles sont les sept paroles de Jésus à la croix? Legliz la, m pral konprann yon bagay, Dye pral fè m konprann yon bagay, moun ki konn brase Bib ou. Lè w gade nan Apocalypse chapitre 5, Jan di, pandan m nan vizyon an, mwen wè yon bagay, mwen wè yon nonm ki gen yon liv kenbe nan.